Smith Augustin, youn nan nèg bèt 7 tèt yo nan CEP an, pase move moman anba chèf Repiblik Dominiken. Bonjou, bonswa tout fanatik Evel Michel yo. Ebyen, jodi an nou kontan pou nou pote enfòmasyon sa pou ou e pou nou pote ti devinèt pou ou pou kapab fè ti minit ou. Ebyen, ou menm ki fèk rankontre avèk chanèl sa a, ki se Evel Michel, n ap mande w abòne avèk chanèl la, like videyo a, kote lè sa w ap fè pati fanmi chanèl Evel Michel. Alò se jan ke nou tande an, nou genyen Smith Augustin, alò se li menm nou wè ki sou ekran an. Ebyen, misye li menm, alò yo di misye fè 1 è de tan, alò nan prizon an Repiblik Dominiken, ebyen nou menm nou vini nou fè w konnen Smith Augustin li menm li pase yon jou nan prizon an Repiblik Dominiken. Alò nou konnen se yon chèf, paske se youn nan nèg KIP yo, CEP yo, eskize. Se youn nan nèg CEP yo, sa vle di youn nan nèg 7 tèt yo, koulèv 7 tèt yo, ebyen ki te franchi antre an Repiblik Dominiken an kachèt, san ke peyi a pa konnen. Non sèlman peyi Dayiti pa konnen, e peyi Repiblik Dominiken pa konnen si yon otorite konsa ap antre nan peyi an. Ebyen, yo mete men sou misye, poze l kesyon, ebyen l pa t kapab reponn. Ebyen, misye pase yon jou nan prizon an Repiblik Dominiken, epi misye fè dil li. Epi sa w tande a, nou konn peyi Repiblik Dominiken se yon peyi bwas li ye, ebyen misye jwenn liberasyon. Alò, se jan nou tande an, nou pa konnen kisa misye te vin fè ak kisa l pa t vin fè, men sèl sa nou konnen, misye antre nan peyi a ilegal, paske l pa t planifye pou sa. Wi, yon lòt kote, mezanmi, nou konnen nou te gen kesyon, e nou te poze, nou gen 2 kesyon ki te anlè, paske nou konnen chak videyo nou toujou lage kesyon pou nou kapab pèmèt moun yo fè ti minit yo, resevwa ti minit yo. E nan videyo ki sot pase an, nou te lage 2 kesyon. Nou te di moun yo konsa, alò nou gen mo sa ki se kolangèt manman oubyen kologèt manman. Nou te mande moun yo ki kote mo sa a sòti, epi ki vrè sinifikasyon mo sa a. Alò, gen moun ki reponn youn, men l pa reponn de. Jan de ti kesyon sa yo, nou toujou jiskaske moun nan reponn toulède paske nou pa poze gwo kesyon. E, wi. Nou genyen mo sa a ki se kologèt manman. Gen moun ki di kologèt manman, gen moun ki di kolangèt manman. E sa fè lontan, depi nou fèt, nou toujou wè gwo dega fèt, menm prizon met pye, menm lanmò met pye poutèt mo sa ki se kolangèt manman. E ki kote mo sa a sòti e ki vrè sinifikasyon mo sa a? Nou konnen sou tan koloni, alò sou tan esklav, ebyen, e mesye yo menm, yo te souvan bezwen enjoy yo ansanm avèk medam yo, esklav yo. Ok? Men, e mo sa a ki se kologèt, kolongèt manman, se yon mo kote lè kolon yo yo menm, yo anvi enjoy yo, yo annik pase, yo mete men sou medam esklavaj yo, sou fanm yo, yo fè kadejak sou yo. Kounye a, lè sa a, pou yo kapab ensilte e lòt ti esklav yo, timoun yo, pitit esklav yo. Ebyen, yo pase, yo di konsa, kolon gèt ta manman. Sa vle di, kolon an li menm, l ap fè kadejak sou manman w. Men, nou menm nou defòme mo a, nou di l kolangèt manman. E nou ba l yon lòt sinifikasyon ki se andedan manman. Paske lè moun nan di konsa, a ou pa sipoze antre anndan manman m. Nou tande? E se pa vrè sinifikasyon an sa, se kolon gèt ta manman. Sa vle di, kolon li menm l ap fè kadejak sou manman w. Nou wè kote mo sa soti? Nèg la li menm, yo annik di l sa, li kòmanse antre kout bwa, zoklo nan bwa tèt lòt la. Kout baton, menm pike l. Li di, manman m pase twòp mizè ansanm avèk mwen. Ou pa gen dwa pou w ap antre anndan manman m. Ebyen, men vrèman sinifikasyon mo a. Se lè kolon yo menm, yo te konn ap fè kadejak sou medam esklav yo. Ebyen, lòt yo pou yo fawouche lòt ti esklav yo, yo di yo kolon gèt ta manman. Oke? Alò, se sinifikasyon an sa. Kolon gèt ta manman. Lè yo di yo menm, yo di kolon gèt manman. Se lè kolon yo te konn ap fè kadejak sou fanm esklav yo. Alò, pou fawouche ti esklav yo, yo di kolon gèt ta manman. Esklav yo, alò, yo defòme mo a, yo menm yo di kolangèt manman. Mezanmi, e m rete kwè nou kapab konprann. Gen moun ki reponn kesyon sa a, men lòt ti kesyon an yo pa reponn li. Lòt kesyon an se kisa? E lè yon nèg, pou yon nèg arive atent yon fi, pandan l ap koze ansanm avèk li, kisa nèg sa, gen de bagay nèg sa dwe fè. Se kisa? Gen moun ki bay youn, gen moun ki pa bay lòt. E gen moun ki pa reponn li menm. Ebyen, premyeman, lè w bezwen gen yon fi, alò, m kwè n ap tande m, fi kòm gason, n ap tande m, sa m ap di an. Pou yon nèg kapab gen yon fi oubyen pou yon fi ka gen yon gason, paske ou konnen toulède koze, youn koze a lòt. Ebyen, e premyeman, ou dwe montre ke lanmou w gen pou fi an. Ou dwe montre fi an ke ou renmen l. Sa se premye bagay ou fè, ou dwe fè. Pou arive atenn fi sa a, ou dwe montre fi sa a ke ou renmen l. Ou dwe rale syèl la, mete sou tè a, pou montre fi a kòman ou renmen l. Sa se premye bagay ou dwe fè. Dezyèm bagay ou dwe fè, ou dwe bay fi sa manti. Ok. Si ou pa bay fi sa manti, li pap aksepte w. Ou tande? Fi sa pap aksepte w, li pap renmen avè w si w pa ba l manti. Alò medam yo la y ap tande. Mesye yo la l ap tande m. Si w pa moutre fi an w renmen l, li pap dakò aksepte avè w. E dezyèmman, si w pa dakò ba l manti, li pap dakò avè w paske fanm renmen manti. Menm ke w pa t kapab ba l yon grenn ze, fò w moutre l ou ka achte yon avyon pou li. Menm ke w pa t kapab mete l nan yon ti kay an tach, fò w demontre l ke ou ka achte yon kay dal beton ba li. Ok. Menm ke fi sa li menm li te lèd pase koukou, fò moun fò fè l santi se pi bèl fi k ap ki egziste sou tè a. Depi ou pa dakò bay fi an moutre l ou renmen l, ou pa dakò ba l manti, ou p ap ka gen fi sa. Alò se te de repons e repons sa yo. E nou jwenn gen moun ki te reponn youn men ki pa reponn lòt la. E tire kesyon tèlman fasil, nou oblije fòk se tou lè de pou moun yo reponn, pou yo kapab arive gen minit lan. Bon, e nou pral pati la avèk kesyon yo. Nou pral pati avèk kesyon e pou moun yo kapab gen prim, pou yo kapab gen minit lan. Men avan ke nou pati avèk kesyon yo, e lòt enfòmasyon nou pote pou ou, nou konnen direktè imigrasyon an Repiblik Dominiken an, li te lanse, li te fè konnen pou sa t pral gen la, li t ap pi bon pou Ayisyen yo menm retounen lakay yo volontèman. Alò se deklarasyon sa l te fè. Ebyen, bòn nouvèl ki sòti, anpil Ayisyen kòmanse retounen lakay yo volontèman. Yo charye tout sa ke yo genyen, mete nan machin, epi yo pran direksyon lakay yo ki se Ayiti. Se bòn nouvèl, paske fason direktè imigrasyon an di sa, nou pa konn kisa ki pral genyen, men moun sa yo menm yo gentan fè premye pa a. Yo deplase, yo pran direksyon lakay yo. Ok, alò m panse anpil lòt moun y ap tande videyo an, y ap gade l, yo si l posib, yo kapab fè menm jan avèk sa ke moun sa yo kòmanse fè an. E l te mèt se voye yo voye sa yo genyen lakay yo devan, li t ap pi bon toujou. Alò se enfòmasyon sa nou pote pou ou. E an nou antre nan manman koze an ki se devinèt, ki se vin reponn kesyon pou resevwa minit ou. Alò n ap jwenn nimewo telefòn mwen e sou ekran an. Lè w fin reponn kesyon an nan pati kòmantè a, e w ap kapab ekri m sou WhatsApp mwen, e pou fè m konnen men tèl repons ou te bay nan pati kòmantè an, epi mwen menm menm m pral verifye nan pati kòmantè a sou videyo a, sou WhatsApp lan, sou YouTube lan, pou m wè èske w reponn ou èske w pa reponn byen. E ann pati, ti mesye matematik yo, ti mesye istwa yo, an nou pati pou kesyon yo. M ap tann nou nan pati kòmantè an pou nou bay repons pa nou. Kesyon se kisa? E nou pran pati matematik la anvan, paske m konnen gen anpil nèg ki fò nan matematik yo la a, ki pral ba nou repons lan. E n ap ban m 2 chif. Lè w plis li e ou miltipliye l, l ap ba w menm rezilta. Tande byen wi. W ap ban m 2 chif. Lè w plis li e lè w miltipliye l, li ba w menm rezilta. Degaje nou, ti mesye matematik yo. Mesye dam matematik yo, pou nou reponn ti kesyon sa. Li trè fasil. 2 chif n ap ban m. Nan tout chif yo, n ap ban m 2 chif. Lè w plis li e lè w miltipliye l, l ap ba w menm rezilta. An nou pase nan faz istwa a kounye a la. E nou genyen 1822. Nou genyen 1822 a 1844, yon evènman ki te pase, ok? Gen yon evènman ki te pase an 1822 a 1844. E ki vin pran, ok? E evènman sa li te pase, tande byen wi, yon evènman ki te pase 1822 a 1844. Ki vin pran, alò, ki vin bay yon echèk an retou. Evènman an te pase an 1822 a 1844 epi li vin bay yon echèk an retou. Premyeman, se ki evènman sa li ye? Se ki evènman sa? Dezyèmman, ki echèk li vin pwovoke? Nou tande? Yon evènman ki te pase an 1822 a 1844. N ap ban m ki evènman li ye. Epi evènman sa te vin pwovoke yon echèk, li vin pwovoke yon echèk. N ap ban m ki echèk sa. E jwèt pou nou ti mesye yo. Matematik, ti mesye syans sosyal yo, istwa Dayiti yo, jwèt la nan men nou. Alò se ti devinèt sa nou pote pou ou. N ap reponn nan pati kòmantè an. Epi ekri m sou WhatsApp lan. Depi w genyen, m pral gade pou m wè ki kòmantè w te fè. Si w genyen, w ap resevwa minit ou. Mèsi, babay, n ap wè nan yon lòt videyo.